Pwoblèm. Ase dekouraje a bagay sa la. Ay peyi lòk sa la. Yo koumanse touye nèg ese, bon nèg pap travay. Bagay peyi lòk sa vin fè nèg grangou, vin fè nèg visye. Tout pwoblèm nan pran. Lajan nan bouda w, grangou nan bouda w. Pa gen anyen pou fonksyone. Lè ka. M bay chèk, chak jou m bay misye chèk. Ay misye k ap travay menm. Ankò misye pral konprann bagay, mèt di m visye menm, chak jou m oblije lakay li. Nèg ap travay, bon mwen m pap travay. Kèt, peyi a sanble fè pès. Peyi a fèmen, sa m fè la, m bay misye yon bri nan telefòn li. Sa m fè la. Ye, Marco, sa k genyen menm? Ah, ou pa byen ap pran m anlè konsa, pa vin ouvè baryè a mwen, yon bagay m gen pou m esplike w menm, yon bagay m ap di w. Ebyen ok, m ap tann ou frè. Ya, m ap tann ou. Men m devan, e pa konn twòp tan non. Ebyen ok bro. Frè m, li t ap pran m an gran mesye, li gentan konn sa pou m fè. Bon, e li m vin fè. Oh, la fòt mwen Marco, m grangou nan bouda m, m pa kite grangou touye m pou ou frè. Ou tou wè nonm sa rele m nan la. Dèyè manje l ap vin la. Dèyè manje l ap vini. Nèg sa enpeche m viv menn. Tonnè boule m jodi a m ap fè l yon bagay la. Tonnè boule m. M konn wè lontan granmoun yo konn fè timoun ki te visye may moulen cho yo met nan pla men yo. Mwen menm tonnè boule m m pral met yon wòch bouyi pou li jodi a. M ap fè l chita la tann. Tann m ap fè l kite visye. Tonnè boule m. M pral met wòch bouyi. Avan m al ouvè m ap kouri al met wòch la bouyi. Sa nou tòch la bro. Li avèk. M ap fè l kite visye. M ap fè l kite visye. Non, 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 non. Fè l kite visye. Non, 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 non. Fè l kite visye. Jenn gason pa konn visye konsa. Jenn gason pa konn visye konsa. Fè l kite visye jodi. Fè l kite non, non, non. L ap panse yon bagay ki sou cho, ki nan dife a. Epi, wòch la ap met bouyi pou li. Non, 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 non. Ti bouyi. Ok, ba li kounya. Ah, maten nèg ap dòmi la papa. W ap dòmi, dòmi. Ah, maten ou leve la papa dòmi. Ah, gen bagay, gen bagay nan dife a papa. Gen bagay. Se pa, genlè dife a genlè menm etenn. Non ti bagay m ap fè la menm. Sa gen, nou ka jere la nou de la frè. Ah, oblije frè. Ou menm menm ou tankou nèg ki siye dyòl ou nan rido ka moun menm. Depi gen manje ou konnen. Gen patnè mouye monchè. Depi gen manje misye konnen mesye. La gen manje nou menm. Monchè sa ou konnen k gen papa menm. Ou wè ti dam nan tou menm. Ti dam monchè ti dam sa ou te avèl la menm. Baz, manzè pa ka menm. Manzè di mwen ki bagay menm papa. Di m pap di w wi men m pa vle di w menm pou sa pa fè kont menm. Ah bon e patnè m ou ye monchè, e patnè nou ye frè, depi w konn yon bagay lage l nan kòlèt mwen ye frè, nou zanmi lontan frè. M ap di w men e pa jodi a menm pou w ka panse manje a m wè la menm. ki fè m ap pale a menm. Sa ka rive men m pa met sa nan lide m. Ou gen dwa panse sa men m pa met anyen nan lide m. Ou konn manje men manje w li ye monchè. Ebyen m pa vle la, m ap di w bagay yon lòt jou menm pou pa di manje a mwen la. Ou konprann se vre m bezwen manje a tou, manje a enpòtan, ou konn manje enpòtan. Men nou pa ka ba l premye plas. Si m di w yon bagay jodi a l ap di e pou manje a. N ap fin manje menn epi nou prale menn yon lòt lè m ap tounen vin kote w m ap di w sa m N ap fin manje. Konsa w kontan kouri di n ap fin manje? Ou pa menm konn sa k sou dife a sa m ap fè w kouri di n ap fin manje. Pako, li te mèt e te w ap bouyi m ap bwè l. Li te mèt e te pitimi tèt mayi w ap griye la m ap manje. Monchè lè yo di m nèg Tigwav gen defo, nèg Tigwav gen defo vre granmoun nan. Ou siye dyòl ou nan rido menn. Baz e ou k ap travay baz. Mwen m p ap travay. Ou tande peyi lòk menn. Ou konprann? Peyi lòk menn. Bagay sa vle di menm patnè ou pa ka fè bagay yo konsa. Men ok freo, men ok. Poze w la tann may, tann manje kwit papa. Ok men m ap tann. Dòmi m t ap dòmi la e kòmsi dòmi nan je m toujou la freo. Chaje papa. Ou mèt relax ou menm, lè manje a bon men, pwa a nèk al separe l men. Pa pran tèt mwen, ede m papa. Si. E sa menm, e la fò ap dòmi. Bon manje gen nenpòt 2 zèdtan sou dife mesye li pa janm kwit menm. Al pran pa m nan, fout manje pi fò. Fè misye kite, fè misye kite defo. Fè l kite defo. Bon sa pou wap kwit la mesye. No, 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 no. No, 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 no. Oh! Gade yon kaka mesye, gade. Yo gen rezon di nèg gresye e dyab yo ye mesye. Apa se wòch Marco ap bouyi la mesye. Gade yon, gade yon kaka mesye. Mèd pou misye.